Kòb ou konnen ou pa bezwen sou wout la, ou konnen ou p ap manyen an, ou mete l nan yon adezif, ou mete l nan yon papye di, ou vlope li, epi ou mete l nan yon adezif epi ou tepe l anba pla pye w epi ou foure yon chosèt. Kòb sa a, ou konnen ou p ap bezwen l, w ap bezwen l jous ou rive Tapachula. Menm si w ap dòmi, chosèt nan pye w, ou foure kòb la anba pla pye w, kòb la p ap gen anyen. Ayisyen pa pral foure w nan wout la. Ayisyen pa pral foure w paske li pa lakay li. Li pa lakay li paske li p ap ka fè w anyen. Men, vòlè yo, y ap fè w retire pòch ou, deboure pòch ou, men yo enbesil, yo pa fè w retire bagay nan pye w. A men kòb la nan chosèt la epi l tepe anba pla pye w. Ou konprann? Menm si w ta retire bagay nan pye w, yo p ap jwenn li. Yo p ap gen ide pou yo ta konnen ke w foure kòb ou nan chosèt. Wouy manman! Epi kounye a la menm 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 nan, w ap vanse. Timoun, bagay la difisil anpil. Ou pa mache a pye, men pa kont, wout lan gen plizyè bloke ladan. Si pandan n ap vini an la wout lan gentan debloke, nou sove, l ap bon pou nou. Ou pa bezwen gid. Okenn moun pa al peye gid, paske gid yo, yo pran w, fò w fè konbyen jou nan otèl la, y ap ba w manje yon pil vye diri, epi tou aprè sa, yo pran w y al lage w nan mitan wout, ou tou pèdi 300 dola ameriken w nan, oubyen 250 dola ameriken w nan. Ou pa bezwen gid. Si w rive Gwatemala nan nwit, ou annik dòmi nan yon ti otèl pou yon 6 dola, 7 dola, oubyen pou yon 20 dola si w vle liks, epi nan demen maten, ou repran wout lan. Si w rive lajounen, ou tou pran wout lan w ale, ou tou pran yon ti bis, w ale, sige desann. Destinasyon, Mexico, Mexico. Depi w rive lajounen Gwatemala, ou tou fè yon tikè, ou chanje yon ti kòb, ou chanje ti kòb la, ou chanje yon 200 dola, ou met nan men w, paske de tanzantan ou pral bay ti kòb sou wout. Ou pral bay ti kòb sou wout. Ou chanje 200 dola ou 300 dola. Depi ou chanje 300 dola, ou ka chanje jiska 400. Epi ou di, bon, let's go. Si w rive Gwatemala lajounen, ou kapab pran wout lan, kontinye, ou pa bezwen al nan otèl oubyen vin di gid te di w, oubyen moun ba w nimewo gid. Paske gid yo pa rive avèk ou vre. Nan moman la, Gwatemala bloke. Gid yo pa rive avèk moun yo. Anpil gid ap vòlò lajan timoun yo. Timoun yo pèdi kòb yo depi Gwatemala paske gid la ap vòlò. Odebi, gid yo te konn pran kòb la, yo rive vre. Men lè yo wè pakou a anpil, yo pran kòb la, yo lage w nan mitan wout. Yo pa rive. Kounye a la, sa ou menm pou w fè si w smart, sèlman pandan w nan wout la, w ap gentan familyarize w a moun. Lè w rive Gwatemala ankò, w ap jwenn gwoup moun nan machin nan ayisyen. Bat pou gwoup la pa ale kite w, pa al pou kont ou. Toujou bat pou nou 5, 6, 7, 8 ansanm. Oke? Bat pou youn pa pèdi lòt. Pa fè egoyis nan wout lan. Pandan w wè w nan wout lan, tou kapte w ansanm. Tou kapte w ansanm avèk moun nan yo, nou rete la an gwoup. Merci beaucoup, thank you moun k ap pase nan challenge lan. Merci mon amour, merci. Kiyès ki pase nan challenge lan la? M pa wè nan. Ban m wè kiyès sa. Merci, merci, merci Ali, thank you Ali, thank you so much my love. N a salye 1500 moun anba live la. Kontinye pase nan challenge. Talè Ens. Ens tann mwen. Kilè? Yo, anfòm? Ou, ban m di w yon bagay. Gon bagay ki genyen nan wout la menn. Whatever moun nan, whatever moun ki nan wout la, si yo ta gen kontwòl yon fanm ansent, pito yo achte figi fanm ansent lan pou yo tankou kolabore avè l, paske fanm ansent sa, l ap pèmèt li fè tout bagay nèt, li p ap menm bezwen al nan komal 1, y ap tande y ap di w komal 1, komal, l ap tou al nan komal 2 a, epi komal 2 a ap tou voye l nan imigrasyon an, tout moun ki avè l yo ap tou fè tout bagay pou li nèt. Y ap tou fè tout Pa vre, fanm ansent al nan komal 1 papa, oh oh. Bon m t al nan komal 1 an, valè fanm ansent nou wè. Yo pa konnen baz. Mwen menm menm gen moun mwen baz ki tou voye m dirèk la baz. Sa se bagay, sa bagay m konnen men m ap di w epi de kou di e pa vre. Nan komal 2 a, yo ba w randevou cheri, nan komal 2 a. Sa w ap di la baz? Depi e fanm ansent ou ye baz ou pa bezwen randevou men depi vant ou sòti. Depi vant ou sòti ou pa bezwen randevou. Wi, sèlman, sèlman, fanm ansent yo gen yon atou, yo gen yon apa, pandan ou menm, ou menm ki pa ansent lan, w ap tire pil tan. Non, e, paske pa bliye, fanm ansent lan yo gentan konnen li pran wout la, li gen dwa pa pou kont li. Y ap premye sa y ap mande l, y ap di, èske l gen moun avè l ki akonpanye l baz? Epi, tout moun ap tou bon. E sa k fè m toujou di yon moun, whatever moun mwen nan wout la la k ap, e moun ki gen timoun, moun ki ansent, yo pa vle fè gwoup avè yo, mezanmi fè gwoup avè yo. Ba rele B pou l ansent mwen. Ansent, moun ansent la a mari l ki fè wout la k ap pran. Hein? Non gen moun ki ansent ki pa fè wout la a mari yo monchè. E lè fini tou, onko, lè w rive Honduras, e, lè w te rive Honduras. Kote moun pral mare kò a moun ansent, si l akouche? Si tou gwosè. Non, non. Avantaj ou baz. Yo tèlman, e, ban m di w pawòl. E, lè w, m tande w di, lè w te rive Honduras, e, ou repran bis jòn nan. lè w repran bis jòn nan, ou fè plis tan wi menn. Se nan ti machin 1 dola yo pou y al peye. Ou wè lè w rive nan, lè w al pran bis jòn yo ankò, si ou pran bis jòn yo, w ap peye tikè pou ale Gwatemala pi chè. Men lè w ale, ou pran ti machin nan, l pral mete w nan yon lòt, nan yon lòt sta. Sèlman Gwatemala gon pwoblèm politik. Sa vle di Non, tande. Non, ti bis Honduras sa. Gwatemala gen pwoblèm, moun pa sipoze pran gid ladan l, paske se pèt de tan frè m. Tande, tande. Tande yon kou. Gwatemala, konn a gen pwoblèm, se ou tape pou frè m. Tande yon kou. Ou wè lè w rive, ou fin fè ti ba papye a, w ap pran ti machin ki 1 dola yo. Yo pral mennen w nan yon palada, palada sa w ap peye tikè a 40 dola. W ap peye l anpil kòb. 40 dola. La, pa mache. Hein? Lè w ta fè ti lè w ta fè ti kat Honduras, w ap pran taksi 1 dola. Alò, w ap kole. Wi, e ti taksi sa pi avantaj. An ti jan w ap kole. M konn Men Airbnb yo tou pa gen pwoblèm entènèt. Airbnb gen pwoblèm entènèt. Bon, men, bon, Airbnb la entènèt men pa bon. Wi, men. Yon sèl vwayaj sòti, yon sèl vwayaj sòti Gwatemala, mete w nan stasyon nan kapital la, li pa, yo pa mache. Yo pa mache paske. Ou pa bezwen al fè nan kapi, ou pa bezwen al fè tout bagay sa. Gen moun gen, eben bis lan, bis la al mete w nan kapital la, men. E pwoblèm sa. W ap fin fè twòp tan. Ki bis? Bis jòn yo. A yo kounya la. Non, bis jòn yo. Dekoun pa konn travèse dlo a. Paske Dekoun te gen gid. M pa t gen gid non baz. M te gen gid papa. E 2 jou m fè wi. Pa m nan te pi mal. Ankò Kendji, pa m nan te pi mal paske sòlda meriken te sou blòk la. E baz, e 2 jou m fè nan wout la sèlman wi. Kote w ye la E Mexico monchè, nan sant vil la menm mwen, kot moniman yo ye a menm baz. Kote nan santral la m ap gade mezon Timberland, mezon Vans. E la m ye m ap gade bèl vi baz. Al nan imigrasyon pou fè sa. Oh. Hein? Hey, kounya moun pa ka vin Mexico City fasil non kounya. Gen yon zanmi m yè la, yè la imigrasyon voye l tounen bak ankò wi. Epi mwen m tèlman pase byen rapid. Wi. Yo mande, yo mande pou gen ti bagay la wi. Wi, e men, non, non, mwen menm nan m gen chans, paske te ban m chwa, te di m, swa m tounen Tapachula, swa m pran wout la a pye baz. M pran wout la a pye, m pran wout la a pye, 4 è t ap mache a pye, 4 è t ap mache a pye. Nou pa ka moute konsa tou, fò nou, e, nou manke entèlijan, fò nou fè yon fo sibi pou nou moute. Nou pa ka moute, nou pa fè, gon sibi pou yon nèg yo ap fè se sou Tapachula. Kote w jwenn lè a? Y ap montre tankou ou gentan jwenn. Nou pa pale bagay sa sou live, nou pa pale bagay sa sou live. Ou wè sa m di w lan, gen bagay ou pa sipoze pale sou live. M te genyen l tou. Mwen te genyen l, mwen te genyen l, yo te flanke nou atè cheri. Konsa yo flanke nou atè, ou konnen ke chak kote ou rive fò w peye, fò w bay ti kòb, fò w bay polisye ti kòb. Kounya la, gen yon kolonbyen, ou konnen, nasyon sa yo tèlman mechan. Kounya la, petèt 300 peso. 300 peso! Yo fè nou tout desann atè a. Fè nou tout desann atè a. Yo di nou ke swa nou rete Tapachula oubyen nou pran wout la a pye baz. Te gen moun ansent, te gen moun a timoun, te gen ti bebe blanch. Mwen tèlman fè mal. Ou wè moun yo ap pran wout la nan tout fredi an. N ap mache. Lè nou desann atè a minui, nou te machin a 6 è di maten. 6 è di maten nou jwenn yon machin cheri. Jou sa menm nan F, m depanse 300 dola ameriken. M tèlman sezi, m ap wi, m te 300 dola. Apre sa, m ti machin, ti moto, ti, bon, pa mwen 300, wi. Wi. Antouka, men, se yon bon valè kòb. Se yon bon valè kòb pou nou te pran de Tapachula a Mexico City. De Tapachula a Mexico, yon moun pitit, e la mizè m wè mizè m te bon jan kòmanse. Wè de Nicaragua a Guatemala, m potko janm pase mizè. E sa m pral di ankò, ankò, w ap di wout e Guatemala a long, de Honduras a Guatemala a long. Ey, e pa pase Tapachula. City k long. 25 èdtan w ap fè nan yon bis wi menn. 25 èdtan, Tapachula a Mexico. 25 èdtan w ap fè nan yon bis wi baz. Ou wè kote m ye a, mwen nan pwovens pitit. Mwen tou pre kapital. Ou konn konbyen tan mwen ye avèk Reynosa? 14 èdtan. Avyon pou 14 èdtan m ye cheri. Se avyon wi. E avyon, m te depi ti m pran avyon m tou ale wi. M tou ale, m tou ale, m ale m ale wi. Baz, ou pase mizè la non. Mwen kòmsi la, kòmsi wout sa mwen wè l te dous mwen menm. Menm se lè yo te fè m pran wout traje, yo mete nou atè. Pye m tèlman chita, pye m fò la di e bagay ki vin fè filaryòz. 25 èdtan baz. A? Pito m te chita. Baz, pito m te chita. Pito m te chita, si lè w pran wout la a pye baz, ou pa konnen kiyès ki ka ateri sou ou, wè kamyon ap pase sou ou, wè machin ap pase sou ou, wè ap pase sou ou. W ap tande Ernst, ou wè kamyon ap pase sou ou, wè machin ap pase sou ou, chak machin ki pase pitit kè w ap kase. Chak machin ki pase sou kè w ap kase, w ap di Jezi, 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 Jezi. Lè w wè machin vire. M pa tande w non. M pa... Kounye a m tande w tou piti. Se pa dekouraje m ap dekouraje moun ki dèyè yo. Men yon moun ki pran wout sa cheri, fò w gen kòb, fò w gen lajan nan men w. Fò w gen lajan nan men w. Ou pa konn kisa k pral rive w pi devan. Pa zanmi m nan, zanmi m nan fin depanse. Zanmi m nan depanse 200 ameriken yè, men yo tounen l bak ankò ta patchoula. Yè wi. Jodi ankò li pral pran wout la ankò, mennaj la voye 400 dola ameriken ankò pou l pran wout la wi. E, e, di sa k bèl la, on moun ki gen iPhone, on moun ki gen iPhone ou pap ka ret Tapachula paske ou pap janm ka fè CBP One nan. Ou pap janm ka fè CBP One nan. Mwen, se yon moun ki gen yon ti Android la ki ede nou a bagay Tapachula, e mwen di, CBP One nan wi. Ou pap ka fè l non. Android la, moun sa toujou bò kote w, sou Android la m tande pou toujou fè l. Ya, nou menm se yon ekip nou ye, yon ekip. Nou pa nan gwoup la. Ansanm nou ye, ansanm. Wi. Mwen menm? Oh, m gen 10 jou la, wi, man. M gen 10 jou depi lè m. Ou poko janm bon nan CBP One nan, ou poko janm bon? Non. Ok. Yo di konsa, preferab ou rete Tapachula, epi tou lè w bon w annik pran avyon desann Mexico. Wi, wi, yo di sa. Tapachula cheri, se otèl ou pral ale, nan otèl ou pral ale. Egzanp, lè w vini kapital, w ap jwenn Airbnb, w ap jwenn ti kay pran fè, men Tapachula li difisil pou jwenn bagay sa yo. M pa t ka jwenn Airbnb, non, m pa t ka jwenn Airbnb Tapachula, non. Gen Airbnb Tapachula, m te jwenn Airbnb Tapachula, wi. Tapachula, ou pa ka jwenn Airbnb, m pa t ka jwenn Airbnb, non. Ey, nou pa pase Mwen konprann sa w di an, men nou pa pase imigrasyon pou n al fè salvoconducto a. Salvoconducto a se yon pèmisyon yo ba ou, ou kapab desann kapital avè l. Yo pa fè l ankò menm. Yo fè l, bon mwen m fè l yè. Bon m fè l yè. An, yo gen dwa refè l, men nan epòk pa nou an baz yo pa t fè l non paske moun yo te goumen menn. Yo fè l. Moun yo te goumen. Son bagay li ye. Son bagay li ye. E 24 è de tan, ou gen, yo mande w jis kibò ou prale. Yo mande w jis kibò ou prale, ou di konsa ou bezwen ale Mexico City. Ou konprann? Epi kounye a, y ap ba ou l, w ap nan sistèm nan. Lè imigrasyon kenbe w, y ap wè l. Y ap wè l nan sistèm nan, epi ou ka mache avè l. Epi yo pa mete w atè nan bis lan. Yo fè l. Bon, yè m fè l, w ap di yo pa fè l, ou menm gad yon chawony, a pa fi ap plede avèk mwen. Nou annik pase nou monte taksi n ale. Nou annik pase nou monte taksi n ale, e sa k fè, e sa k fè w wè nou pa ret fè li. Nou pase nou monte taksi n ale fè wout nou, nou bay 50 dola ameriken, sa ka bay 300, sa ka bay 500 pou yo ka mete yo kapital. E pa mwen. Sa k ap pase, sa k ap pase nan raje. E pa mwen, 330 mwen menm. Lè nou pase nan raje la, yo vòlò zafè nou ankò. M pa, ey, raje sa tèlman, bon, jan m ap gade moun k ap di yo pase nan raje sa, m pa kwè non baz, paske bay falèz li menm. Sa men, falèz. Dekwin ladann li pase wi, Dekwin. Ou pase nan falèz yo, Dekwin? Wi. Ki falèz? Falèz tankou nan wout pou vin Mexico a. Tèlman gen falèz, mesye. Dekwin pase la. Nenpòt 24 è tan e montay m ap gade a falèz. E machin nan, si yon machin ap vini. E li menm mwen te fè a pye a wi, se li menm mwen te fè a pye wi, m pase anpil falèz wi. Bis yo mete m atè, w ap tande? Bis yo mete nou, ou pa wè gen plizyè kote imigrasyon, moun machin nan kanpe, y ap verifye, ou wè ki bò. Nan gen yon pati nou rive la, yo vin mande yon kantite de kòb. Gen yon kolonbyen ki di l p ap bay kòb ak tout madanm li. Li di li p ap bay kòb. Nan pou tèt li menm, yo mete nou tout atè fè nou fè wout a pye. Ah, m pa kache di w, se tout moun nan bis la, tout moun nan bis yo t ap fè l desann. Si l te li menm, yo t ap di l desann pou kont li. Oh, li pa vle desann non. Li pa vle desann non. Li ka pran kwa, konnen kolonbyen sa yo. Ka pran kwa, li p ap desann. Epi, di sa k bèl la, blan yo plis sou, e, kote n te ye a tou, e, Venezyelyen yo tèlman sou peye, paske yo bezwen rive yon kote menn pou yo santi. Ebyen wi, ebyen, e Kolonbyen yo kras, yo ta Venezyelyen yo, lòt nasyon, kiben yo. Kiben yo sou peye. Tapachula tèlman ranpli baz, tankou e bagay kanaval moun ap pran près si menn, menm manje yo pa ka achte non menn. A men li bon, a men, a men. Bagay yo chè wi menn. Talè m pral la, talè m pral desann Tapachula la pou m al. E, Tapachula pou bay près. E otèl, e otèl baz. Èske nou fè kat la? Nou poko banm kat la, banm nan. Y ap banm kat la an desanm. E, di sa k bèl la, Mexico a tèlman fòkè, ou fò ta di, fò ta di USA, ou pa wè Ayisyen menm, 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 menm. Pandan ke ou te nan tout machin nan, ou te wè yo, wi. Lè ou rive, ou pa wè youn menm, menm. Ou pa wè youn. Tèlman peyi a ouvè, baz, ou pa wè yon nwa, non. Pafwa sou nan lari E kote m ye an menm nan? E kote m ye an baz? E kote m ye an baz? Ou pa panse Ayisyen non? Yo di m lapolis pa. Bonswa, bonswa, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Chè, chè. Avan yo mwen m al achte yon ti rad, m al achte yon ti rad. Yon ti enfòmasyon m bezwen, silvouplè, pou Nicaragua, paske m gon moun ki di m lè w rive Nicaragua, ou fè anpil mache, èske se vre? Non, non, E pa vre, baz. Lè w rive Nicaragua, w ap tou wè, w ap tou wè ti machin, baz. Ti machin yo, Oubyen nou ka, l ap fè yon boukat pou l ka, èske w bezwen gid? 200 dola. Ok, sa m bezwen konnen. Sèl ti mache l ap fè lè l rive nan, sou fwontyè Honduras sa, y ap fè l pase pa dèyè pou l moute ti bagay a pik la. Wi, an mwen èske ou te pase nan. Bat mwen gid, mwen bat mwen. Pou rive, ok, pou soti nan èpòt, pou soti nan èpòt Nikaragwa, Nikaragwa pou rive Honduras. Talè baz, pou rive. Baz, talè. W ap tande. Èske lè w nan èpòt Nikaragwa, pou al sou fwontyè Honduras lan, konbyen kòb ou ka grate konsa? Ou di ou pa bezwen. Tande. Ou pa bezwen 50 dola ameriken. M pa bezwen tout kòb sa ankò. M pa bezwen tout kòb sa vre. Yeah, paske nou menm ki fè wout la deja, nou ka ban enfòmasyon paske m gentan achte biyè pou m ale. Tande. Silvouplè, Se bon, tande, se bon, se bon, ban m di mwen menm. Sa ka, mwen menm, ankò pa twò lontan ap di m bagay, èske m te pran bagay taksi, bagay sa yo, m te di sa ke, mwen pa t pran bagay 50 dola, mwen menm, mwen te pran yon taksi 10 dola. Paske jou sa menm nan, tout taksi yo di yo pa pral Honduras. Yo di yo fatige, yo p ap rive Honduras, pitit. M pa bezwen di w ankò. Mwen bezwen, mwen oblije pran yon taksi 10 dola, mete m nan yon stasyon bis. Di mwen se sèlman ke 20 dola ameriken. Ankò. Sa yo fè. M pa depanse 50 dola.